m ka ap pale avè w, oubyen m pale, ou konnen fi toujou renmen pale. M ap pale, men m pap konn moun nan. Men lè w fè l avèk yon moun ki anba vant mwen, yon moun ki bagay swadizan di, epi moun nan ankò, l ap voye pwen sou mwen. L ap, epi tou ou tande de seri voice kote w ap kòmsi ou t ap pale, swa manman pitit ou, w ap pale mal avèk moun nan, e mal sa rele, si w ap di konsa ou pa renmen m ankò, ou pa bagay, ou pa sesi, ou pa sela. Sa, pale mal sa rele kanmenm. M pa wè rezon pou m rete nan relasyon konsa ankò. Si bon, si ou pa renmen m vre, anvan w kite m nan kòm ou t ap fè plan pou kite m, anvan w kite m nan, m fè l anvan. M bay vag, si e mwen ki pwoblèm nan, m ba w vag pou viv a moun, m pa gen pwoblèm non. Jiskaprezan, bon, pou fanatik mwen yo ki ap di, bon, nou konnen m pa gen sa nan san m, m pa gen sa nan san m pou, kòmsi, pwoblèm nou, pwoblèm ki pase nan sen nou, nan sen menm pou n ap vin mete l sou rezo sosyo a. Se paske se pa mwayen sa pou m ta fè menaj li, m pa konnen sa l ye a. Ou wè ke m konnen m okouran de tout bagay ki t ap pran pòz ipokrit avè m. Se paske pa mwayen sa, m pa ta pral ekri l mwen menm. M pa ta pral ekri l. E sa k fè m te mete, m kòmanse mete bagay, nou ka wè, m gen lontan m pa, m wè. Yè oswa avan yè m mete, m te mete story, aprè sa, bon, m pa di yo p ap jwenn mwen ankò non. Men depi yo kòmanse, depi lòt lan kòmanse pèsiste, nou konnen m, nou konnen san m gen, nou konnen kòmsi m pa renmen, m se yon moun ki renmen bay ti repons mwen. Si m pa ka jwenn yon moun ki pou fè m metrize tout sa yo, tout sa ap mete sou bagay yo, m pa konnen, paske gen moun k ap screenshot ban mwen, bon m di nou deja, bebe m yo, si nou pa ta vle m nan pale anpil sou story nan bagay, pa screenshot anyen voye pou mwen, tanpri cheri m yo. Ok, pa screenshot anyen voye pou mwen. Bon, m pa kwè m ap di plis non. Men, konsèy m ap pote pou ou. Avan w monte sou rezo a, pou w ap fè videyo, pou w ap kriye, pou w ap... Pale klè, pale klè paske pèp la ap konnen se mwen ki bèt nwa, se mwen ki kite w san rezon, se mwen ki pa renmen w ankò, se mwen ki fin fè w pitit avè w m gentan pa bezwen w ankò, se mwen, bon, pa konnen, y ap panse, y ap panse, e yo k ap, y ap panse anpil bagay mal de mwen ke podyab mwen, e pa mwen ki antò, e pa pase pou viktim. Vin dirèk. Si w ap kriye m pa gen pwoblèm ou fè videyo, YouTube ou pou ou, telefòn ou pou ou, fè videyo, m pa gen pwoblèm. Fè videyo, men pale klè. Di tout sa k pase a. Si w anvi monte entènèt lan pou w ap kriye, pou w ap fè yo pran pitye pou ou, di bagay la jan l ye a. Pale bagay la jan l ye a. Pa pale de lòt bagay ke mank de konpreyansyon. Pa pale de bagay sa yo. Pale bagay la jan l ye a. Eksplike kòm ou kòmanse, w ap fin, w ap eksplike moun yo, fin eksplike moun yo jan bagay la te pase a, kisa w fè. Di kisa w fè ki fè Sara pa avè w ankò. Di kisa w fè. Di depi kilè Sara te gentan gen yon sipson, ke l potko gen prèv, li pa t ko janm di anyen, li potko janm kòmsi li te toujou ap viv menm jan avè w.